Alors, mesdames et messieurs, bonsoir. Donc, bienvenue à ce nouveau numéro de Deception. Aujourd'hui, je vous présente un sujet d'actualité, mais un sujet d'intérêt général ki kapab enterese tout moun. M ap rele l le programme de dépopularisation de la race humaine. Donk, nèg yo di gen twòp moun sou latè, e nouvèl òd mondyal la pa aksepte ke li gen tout moun sa yo. Donk, ou gen dwa fè rechèch pa w, m pral ba w enfòmasyon yo, kote yo soti, w a fè rechèch pa w. Donk, depopilasyon an fè pati di nouvèl òd mondyal. Le nouvel ordre mondial, li menm, tankou m di nou, se yon mouvman mistik. Le nouvel ordre mondial, c'est un mouvement mystique à la fin, à l'apogée duquel les forces des ténèbres espèrent prendre le contrôle complet des affaires de la planète, y compris la religion, l'éducation et le commerce. Donk, se 3 aks sa yo ke nouvèl òd mondyal la pral fè tounen pivo gouvènman yo a. Se la religion, ap gen yon relijyon mondyal, l'éducation, tout moun fèt pou panse menm jan, le commerce, si w pa panse menm jan avè yo, ou p ap ka ni achte ni vann. Donk, se 3 gwo aks sa yo ke nèg yo deside dans le monde des invisibles depuis des siècles, yo pral atake pou yo kapab enstale leur nouvel ordre mondial. Donk, piske yo pale de paix, de justice et de prospérité, se sou 3 aks sa yo, la religion, l'éducation et le commerce. Donk, tankou m di nou sa deja, Alice Bellay se yon gwo vwa li ye. Se yon moun yo te koute ki te mande yo pou yo fòme l'Organisation des Nations Unies. Pou moun k ap swiv Alice Bellay avèk Jezuit yo, yo konsidere l, moun ki gen langaj modere rele l pwofèt Jezuit yo. Men mwen menm m ap rele l la sorcière des Jésuites. An 1957, Alice Bellay ekri yon dokiman ke li rele The Externalization of the Hierarchy. The Externalization of the Hierarchy. Yon manifès ke dirijan jodi a yo, moun k ap dirije lemonn yo a tou lè nivo, y ap swiv minusieusement, sètadi soigneusement. Selon manifès sa, ke li rele The Externalization of the Hierarchy, gen yon gran mouvman, nouvo mouvman k ap devlope. Li gen yon entèraksyon k ap fèt san sès depi koulye la, sa vle di depi an 1957, ane ke li te ekri dokiman The Externalization of the Hierarchy, e mouvman sa a, mouvman entèraksyon sa a, ap kontinye jiskan 2025. Donk, retni 2 dat sa yo, 1957, se lè mouvman externalization sa kòmanse, 2025, se dat apoje. Kisa sa vle di externalization of the hierarchy? Externalization, an nou wè extern ladan. Sa vle di sa ki te entèn, sa ki te kache, l ap revele. Sa vle di, dyab yo, demon yo, mond dèzenvizib ke w pa t ka wè yo, menm avèk kamera ke w pa t ka wè yo, kounye a y ap soti o gran jou, tout moun ap wè yo, e gran chèf la ki rele Satan, le diable, Lucifer, li menm l ap parèt an pèsòn kòm yon anj de limyè, Labib pale nou de sa deja, l ap parèt an anj de limyè, e l ap, anpil moun pral adore l, menm moun k ap adore Bondye kounye a pral adore Lisifè, paske misye tèlman bo, w konprann, li di se dimanch pou moun obsève. Tout sa ap rive, daprè Alice Bellay, an 2025, se lè sa y ap site, y ap chwazi dat pou gwo konferans, je veux dire, Assemblée Générale du Monde des Invisibles, li vini ekstèn, li vini montre tèt li, revele tèt yo. Sa vle di, le haut état-major du monde des invisibles ap vini pou tout moun wè yo. Disi la, gen gran chanjman kapab ki pral reyalize. A la grande assemblée générale ke yo fèt an jeneral chak syèk, e an 2025, 2025 se ane yo pral chwazi dat pou premye etap manifestasyon vizib eta majò fòs tenèb yo, se an 2025 yo pral chwazi dat la. Mond dèzenvizib la pral vizib. Men kounye la, rido ki separe le monde visible et le monde des invisibles, se yon rido ki mens li ye. E poutèt sa ou wè nenpòt timoun kounye la, nenpòt moun gen dwa pale avèk le monde des invisibles. Nenpòt moun ou wè ki tatwe kò l, epi yon satan vini lannuit, a minui, a 3 zè di maten, li vin pale avè w. Donk, kounye la, Satan pa yon moun ki ra ankò. Li disponib, m vle di, demon yo disponib pou tout moun kapab pale avè yo. Men ou pa wè yo, men an 2025, an 2025, y ap chwazi dat la pou externalization nan li fèt. Se pa mwen menm ki di l, se Alice Bailey, se la sorcière des Jésuites, la sorcière des Nations Unies, se li menm ki te fè yo fòme Nations Unies an 1945. Donk, etap jodi a, sa vle di an 1957, jiska L'Assemblée Générale des Forces Diaboliques, li teknikman yo rele l etap preparatwa, sa vle di an anglè, the stage of the forerunner. The stage of the forerunner. Imajine yon Jan Batis k ap prepare la venue de Jésus. L ap prepare les cœurs pour la venue de Jésus. Donk se sa k ap fèt la kounye la. Y ap prepare dènye etap la, premyè etap la, se li menm k ap fèt la, se yon etap preparatwa li ye, espre pou Satan, y ap prepare baz la. Se poutèt sa ou wè yo vini avèk tout sa yo k ap fèt la, kach ne, y ap mete mask nan figi, se rityèl dyabolik yo ye, y ap vini avèk 6 pye, tout sa se rityèl dyabolik, y ap prepare w non sèlman psikolojikman, men piske se maji ki nan rityèl sa yo, y ap prepare w, n ap pale de sa pi devan. Ou kapab remake ke lè se Alice Bailey k ap pale, que les Chohans, que les maîtres, les initiés, les disciples, les disciples et aspirants affiliés à l'état-major des forces mystiques, se ekspresyon pa m, men yo menm yo di, yo rele l hierarchy, mwen menm rele l état-major des forces mystiques, yo nan yon peryòd de grande activité. Se poutèt sa ou wè gen tout lwa sa yo k ap pran pou anpeche la religion pure et sans tache fonksyone. Yo bezwen fè table rase complète avèk sa k rele Letènèl dèzame a, avèk sa k rele la loi de l'Éternel des armées. E poutèt sa ou wè tout mouvman sa yo ap fèt la, se pa mwen menm ki di l, se Alice Bailey k ap di l. Li gen yon gwo aktivite ki fèt pou fè depi 1957 jiskan 2025 an faz preparatwa pour la venue de Lucifer. Donk, jodi a, limanite globalman, li si envokatris. Kisa sa vle di? Sa vle di tèlman gen gwo mesye, gwo madanm ki genyen nan men yo pouvwa sou moun ki ap adrese des prières à Satan dans le monde des invisibles, ke yerachi monde des invisibles la oblije fè des modifications, vi yo chanje nèt, paske pwogram yo te genyen an, yo di, Alice Bailey di ke monde des invisibles la, yo oblije chanje ajanda yo te genyen an, gen des ajournements ki fèt, gen des précipitations ki fèt dans certains projets qui étaient retardés de plusieurs siècles. Donk gen anpil pwojè ke yo te genyen pou fè pi devan. Ou konn Satan se yon mantè li ye, li konnen trè byen nan ki peryòd Jezikri ap vini. Donk, l ap fè konprann ke kounye a li oblije ap presipite, e Labib di l efektivman, l ap oblije presipite tan, tout sa l te gen pou l fè, li, kounye la, li oblije presipite yo, espre pou li kapab sedwi, s'il était possible, même les élus. Men pwojè sa yo kapab egzekite mentnan, vu l'étape de préparation inattendue de l'humanité dans la plénitude des temps, c'est-à-dire en cette fin des temps. Donk, Alice Bailey ap di la, on seri de pwogram ke yo te gen dans le monde des invisibles, yo pa t kapab reyalize, kounye la yo twouve limanite pare pou yo egzekite pwogram sa yo. Paske chèf deta yo, chèf bank yo, chèf relijye yo, yo tout pare kounye la pou l'installation du nouvel ordre mondial. Kounye la se etap preparatwa a ki prèske fin, fen prè, espre pou Lisifè vini. Donk yo di kounye la tèlman gen priyè ki adrese à la hiérarchie du monde des invisibles ke yo oblije presipite evenman yo. Sa se Alice Bailey k ap pale. En parlant de fin des temps, il s'agit maintenant de 1957 jusqu'en 2025. Kenbe de dat sa yo. 1957, se kòmansman externalization of the hierarchy. 2025, se nan dat sa yo pral chwazi egzakteman ki lè Satan pral, sa dans le monde des invisibles, ki lè Satan avèk tout eta majò li yo pral vini vizibleman devan kamera pou tout moun wè yo, epi pou yo di ke se dimanch, sa se mwen menm k ap ajoute l daprè konesans m genyen de la pwofesi. Donk, se, li di, li rele sa, 1957 à 2025, une brève période dans laquelle l'on verra la consommation d'un but plus grand du Logos planétaire. Donk, se non Jezikri li pran, piske nou konnen Jezikri se lapawòl, la parole a été faite chair. Donk, Satan rele tèt li le Logos planétaire, la consommation de grand but, œuvrant à travers les trois principaux centres de son système de manifestation. Donk, Satan manifeste nan 3 aks m te pale la yo deja, se edikasyon, aks edikasyon, aks relijyon, aks ekonomi. Donk, nou konnen se 3 bagay sa yo ki gen plis enpòtans nan sosyete a. Si w pa gen edikasyon, yo bezwen ke tout moun genyen menm edikasyon. Tout moun panse menm jan. Se poutèt sa ou wè le pape ap pale de reyedikasyon. Ò, sa rantre nan kad depopilasyon tou. Sa vle di, moun ki deja gen 55 an, moun ki pa kwè menm jan avè yo, ou mèt si ke yo pral elimine yo avèk vaksen an. Donk, se timoun piti kounye la a, yo pral pran, yo ba yo edikasyon ke yo vle. Donk, si ou gen paran ki gen yon lòt fòmasyon relijyez, ou mèt si yo pral elimine paran sa yo, paske yo pa vle moun vin kontredi yo dans le nouvel ordre mondial. Satan vle ke tout moun panse menm jan, sur le plan éducatif, sur le plan religieux également. Li bezwen ke tout moun genyen menm fwa, tout moun adore menm jou, tout moun adore menm jan, tout moun genyen menm fason de voir sur le plan religieux. Donk, se poutèt sa y ap vini avèk yon relijyon ki anglobe le monde entier. Tout moun retwouve yo ladan. Les trois religions principales du monde ainsi que les philosophies orientales, yo kapab twouve yo alèz à l'intérieur de cette structure gigantesque que l'on appelle le nouvel ordre mondial religieux, le nouvel ordre mondial éducatif. Mais ce sera le troisième axe de ce nouvel ordre mondial ke Alice Bailey di yo bezwen, ke la hiérarchie des forces invisibles yo manifeste yo ladan, se sur le plan économique. Se poutèt sa ou wè le pape ap mande ke tout moun gen menm baz, menm barèm salaryal la. Sa yo rele salè minimòm lan. Ke tout moun gen menm salè minimòm. Donk, se yon afè common good. Tout moun gen menm edikasyon, tout moun gen menm relijyon, tout moun gen menm barèm salaryal la. Sa vle di menm minimum wage, sa yo rele salè minimòm lan, jiskan 2025. Donk, pou fè suite au manifeste d'Alice Bailey, li gen yon men envizib. Nou konnen men envizib la, kisa l ye? Nou kapab sispèk kisa l ye. Ou konnen kiyès ki konn al mete estati sou do mòn, mande pou Sent Mari fè yon legliz la, Sent Mari mande pou fè yon legliz la. Donk, yo leve maten, yo twouve yon estati sou tèl montay, tèl montay. Donk, nou konnen kiyès ki abitye fè bagay sa yo. Donk, pou fè suit a manifès Alice Bailey ki rele The Externalization of the Hierarchy, li gen yon men envizib ki plase yon bann gwo pyè, 3 gwo pyè, m kwè, an Jòjya, isi Ozetazini. Sou pyè sa yo, sou gwo wòch sa yo, yo grave 10 kòmandman an 8 lang ki gen rapò avèk la gestion des affaires de la planète. Men premye kòmandman. Premye kòmandman nou twouve sou gwo wòch sa yo ki an Jòjya, yo rele yo Guide Stone. Guide Stone. Donk, se fèy de wout yo bay dirijan mond lan, espre pou yo kapab dirije les affaires de la planète. Premye kòmandman di, maintenir la population de la planète au-dessus de 500, au-dessous de 500 millions, en perpétuel équilibre avec la nature. Donk, yo di la ke lanati di konbyen moun yo mande pou la planèt Tè pran. Alò ke Bondye di, croissez, multipliez et remplissez la terre, mond dè envizib la, yo di ke pa fèt pou gen plis pase 500 milyon moun sou latè. 500 milyon moun sou latè, se sa lanati. Ou konnen se lanati nèg yo adore, se sa lanati mande. Nou pral wè sa. Nimewo 2, je veux dire, dezyèm kòmandman ki ekri Jòjya nan Guide Stone a Jòjya, kontwole la repwodiksyon. Donk nou wè kijan Bill Gates jwe yon wòl primòdyal dans le contrôle de la population. Avèk sa yo rele abortion, avòteman, nou wè ke gouvènman ameriken an sipòte sa, e prèske tout gouvènman dans le monde kounye la, yo gen planin familyal, yo gen kontrasepsyon, y ap kontwole konbyen timoun w ap fè. E kounye la dènyèman, nou wè ke Lachin, li trè serye nan zafè kontwòl popilasyon an, nou konnen sa, donk m pa menm bezwen pale sou sa. Twazyèm kòmandman, unir l'humanité avec une nouvelle langue vivante. tout moun kapab wè kisa ki lang vivant lan. Se pa anglè, se pa ris, se pa chinwa li ye. Le sport, se tankou m di nou, tout sa ki kapab reyini tout moun ansanm, yon sèten nonb de moun ansanm, se yon relijyon li ye. E nou wè le sport reyini tout moun, kèlkeswa nasyonalite l, e se sa yo di la nan twazyèm kòmandman, nan twazyèm kòmandman ke yo ekri sou wòch yo an Jòjya, Guidestone yo nan Jòjya, yo di se pou lemonn gen yon langaj komen, ou kapab kominike. Donk, ou pa bezwen pale chinwa, ou ka al jwe foutbòl an Chin. Ou pa bezwen pale anglè, ou gen dwa al jwe nan Lig dè chanpyon. All right? Ok? Katriyèm kòmandman di kontwole lè pasyon, lafwa, kontwole lè pasyon, lafwa, lè tradisyon e tou avèk larezon. Donk, yo mete larezon odesi de lafwa. E yo di lafwa fèt pou gen kontwòl. Ou pa gen dwa chwazi kijan pou adore Bondye, ou pa gen dwa sèvi Bondye jan w vle. Se Leta ki gen dwa chwazi kijan l ap kontwole lafwa w. Ou konprann? Kijan w fèt pou kwè e kisa ou fèt pou kwè. Senkyèm kòmandman, pwoteje lè jan e lè nasyon avèk dè lwa e dè sistèm de jistis jis. Nou konnen sa se manti. Donk se yo menm ki chwazi sa ki jis, paske lajistis ou pa twouve l lòt kote ke dan la lwa de Dye. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le commandement de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Donk nou konnen ke se la lwa de Dye sèlman ki jis, ki pafèt, ki bòn. Men yo menm yo di se yo menm k ap enstale lè pwoteje lè jan e lè nasyon avèk dè lwa e dè sistèm de jistis jis. Men nou wè lwa yo a, se yon bann lwa ki se tankou se lwa k ap danse nan tèt moun, ki pa gen okenn jistis nan yo. Sizyèm kòmandman, se pa Alice Bellé non, sa se Guy Stone. Donner aux nations la latitude de se gouverner intérieurement en résolvant des conflits externes dans un tribunal mondial. Donk se mwen menm k ap tradui l an fransè pou ou. Men se an anglè yo ekri yo nan Guy Stone. M pa konnen si yo ekri yo an fransè tou, men mwen menm k ap fè tradiksyon an la. Donk, ou pèmèt ke tout nasyon, pèmèt ke tout nasyon gouvène tèt yo, men fòk li gen yon tribinal mondyal. Ou konnen tribinal mondyal la, se pa Lahay, se pa Lahè. Tribinal mondyal, sa vle di Nasyonzini, atravè le pap, atravè lè jezuit, ki deside ki tip de gouvènman ou fèt pou gen, ki jan pou yo fè lajistis. Nimewo 7, sa vle di kòmandman nimewo 7, éviter des lois de moindre importance et des fonctionnaires publics inutiles. Nimewo 8, kòmandman nimewo 8, faire l'équilibre des droits humains avec les obligations sociales. Donk se sa nou wè la avèk kowonaviris ke yo fè a. Yo di w kowonaviris la se yon menas li ye pou limanite. Se vre ke yo respekte dwa ou genyen kòm endividi, men piske li genyen dwa de la kominote, sa yo rele the common good, ki supersede dwa natirèl ke w genyen yo, donk ou fèt pou sede dwa natirèl ou genyen an a la kominote. Se sa yo rele the common good. Sa vle di la kominote genyen dwa ki siperyè a dwa w, ki gen lafwa ki siperyè a fwa pa w la, ki gen yon ekonomi ki siperyè a ekonomi pa w la. Se poutèt sa, yo di ke pwopriyete w genyen an, kay ou genyen an, se pa kay ou li ye, se kay kominote a. Yo gen dwa pran l nan men w nenpòt lè yo vle pou sèvi a la kominote. Relijyon ke w genyen an, yo gen dwa pran l nan men w pou sèvi, pou yo ba w relijyon ki bon pou kominote a. Alright, donk se yon bagay common good, se sa l vle di. Sa vle di w, dwa natirèl ke Bondye ba w pou w kapab sèvi l jan w vle, si li nwi la sosyete, la sosyete gen dwa deside. Yo vle di yo menm yo deside ke votre religion est un cancer, elle est nuisible à la société. Votre propriété pourrait servir au bien de la communauté, se sa yo rele common good, yo pran l nan men w. Alright. Donk tout sa w genyen pa pou ou, ke l te rele fwa, ke l te rele konsyans, ke l te rele pwopriyete, pa gen sa. Pa gen private property ankò. Dayè sa se ajanda 2021. Nimewo 9, kòmandman nimewo 9. Valoriser la vérité, la beauté, l'amour, tout en cherchant l'harmonie avec l'infini. Donk enfini y ap pale la, se pa Bondye, enfini nou konnen se Lisifè. 10, sa se nan filozofi pa yo. Ne pas être un cancer sur la terre, faire de la place. Y ap di sa de fwa. Faire de la place à la nature, faire de la place à la nature. Se poutèt sa ou wè yo konglomere tout moun nan vil, yo mete tout moun an sardin nan vil, yo kite tout tè yo vid. Sa vle di lanati bezwen kote, Satan bezwen kote pou l rete. Epi tout moun nèt fèt pou rete nan vil. E poutèt sa yo pa vle pou, li gen yon bann kote ou mèt al, ou mèt vwayaje. Mwen m vwayaje anpil, gen anpil kote ou pa gen dwa ou pa gen dwa posede. Yo rele l common good. Alright, se, yo rele l, kòman l rele ankò? Nasyonzini gon fason li di ke yon endividi pa gen dwa rete la. Sa vle di se yon zòn franch, se yon zòn ki fèt pou lib. Li pa fèt pou gen komès, li pa fèt pou gen anyen ladan. M ale Arizona, kote ki gen dlo nan Arizona yo, Leta pran yo pou Leta. Moun pa gen dwa viv kote konsa. Donk yo kite l konsa. Donk, se 10 kòmandman yo ki di sa. Dizyèm kòmandman di, faire de la place à la nature, faire de la place à la nature, ne pas être un cancer sur la terre. Donk se yo menm ki deside kisa ki kansè. Donk si w gen yon opinyon, si w gen yon relijyon, si w gen yon pwopriyete, yo gen dwa deside ke li pa pou ou. Relijyon w lan pa pou ou, ou fèt pou genyen menm relijyon avèk yo. Donk, li etonan lè w gade Ellen White, gen moun ki pa renmen Ellen White, men Ellen White te deja pale de sa k ap pase la. Li te deja pale de sa Alice Bailey sot di a. Li ekri, Au fur et à mesure que nous nous approchons, que nous approchons la fin des temps, les divinités païennes manifesteront leur pouvoir et se montreront visiblement aux villes du monde, et cette manifestation a déjà commencé. Ou mèt gade nan Ellen White, MR, nan maniskri, ou mèt al gade li, w ap wè ke li ekri sa. Li te deja pale the externalization of the hierarchy. Li pa te di hierarchy, men li te pale de la manifestation des forces invisibles. Nou wè ke manifestasyon dyabolik fòs mistik sa yo nan pretandi epidemi an, li deja manifeste la deja. Nan epidemi an nou wè l. Epidemi ke nèg yo kreye, ke le Vatican kreye. Mwen menm m te wè l nan yon sonj deja. Bondye montre m li depi anviwon 35 an, Bondye montre m 3 pap, yonn dèyè lòt. Twazyèm lan pran yon bagay nan men l konsa, pèsòn pa wè sa l ye, epi l soufle l, epi li etann sou latè antyè. M di l plizyè fwa, msye se dènye pap k ap pran lwa dimanch lan. E se li menm ki vini avèk kowonaviris la. Donk, manifestasyon fòs dyabolik la, yo, li prèske a son apogée, paske nou prèske rive an 2025. Li deja kòmanse. Li deja kòmanse deja. Sa gen plis ke 35 an Bondye montre m sa. Nan yon sonj, m di nou sa deja. Pap sa ki rele Pap Franswa, se dènye pap k ap pran lwa dimanch lan. Ok? Les cache-nez sont une autre manifestation des forces diaboliques. Kach-ne yo, mask ou mete a, se yon rityèl dyabolik li ye. Yon rityèl okilt li ye. Li gen objektif pou l prive lèzòm de l'élément vital qu'est l'oxygène. Lè w ap inisye nan mond dè envizib la, se youn nan rityèl de soumisyon ou pran. Sa vle di, tout sa yo di w aksepte l, ou fèmen bouch ou, pa gen anyen w kapab di. Se yon rityèl li ye. E tout moun konnen deja ke 666 se rityèl li ye pou le Vatican. La papauté, c'est le chiffre de la papauté que nou twouve nan Apocalypse 13. Li di c'est un chiffre d'homme et son nombre est 666. Donk yo fè w fè 6 pa devan, 6 pa dèyè, 6 pa agoch, 6 pa, 6 pye adwat. Se yon rityèl li ye tou, se maji li ye. Moun k ap tann le retour de Jésus-Christ pa patisipe nan rityèl majik. Vaksen obligatwa ki gen ladan tout eleman mòtèl kont le, kòm le virus du paludisme, malaria, le virus du sida, al gade syantifik yo. Bon syantifik ki pa pran lajan nan men moun yo ap di w sa. Nan vaksen yo fè a, li gen tout sa ladan. Li gen anpil maladi ladan, epi li genyen ladan yon bagay pou chanje ADN ou, DNA ou, fason ou panse yo. Lè w radikal, yo gen dwa panse sa. Tankou lè yon moun ap bat kò l, li gen yon medikaman yo ba w pou fè w vin dou. Vaksen ap gen tout sa ladan. L ap gen mwayen pou trake ou ladan tou. Donk, nèg yo pa devlope teknoloji sa yo pou granmesi. E m di nou sa deja, devlopman enfòmatik, se pa lèzòm ki fè l. Satan dèyè tout devlopman sa yo. Paske li bezwen pran avantaj, li bezwen kontwole lèzespri. Donk, lespri kriminèl ki dèyè fabrikasyon tout sa k ap fè la yo, li pa gen lòt moun ke se Satan ki dèyè l. Paske lèzòm, menm si yo mechan, yo pa t kapab panse, imajine tout krim sa yo kont limanite. Donk se yon wont li ye. pour les dirigeants de l'église catholique, les dirigeants des églises protestantes, les dirigeants du monde politique. Se yon wont li ye pou yo plonje osi ba dans la criminalité. Pou y ap tiye moun konsa, èske pou yo gen pouvwa ke Satan ba yo, pou yo kenbe pouvwa. Men mwen menm avè w konnen ke trè byento, Jezikri gen pou l retounen e l ap pran pouvwa nan men Satan avèk tout moun sa yo, et son règne ne passera plus sous la domination de notre homme. En plus des 10 commandements gravés en huit langues sur les pierres en Georgia, gen yon bagay, yon website, sanble, yo pa pale kiyès yo ye, men nou tout nou wè lyen yo. Tout depatman deta gouvènman ameriken ki dèyè yo, li rele Deagle, D-E-A-G-L-E. Se yon sit entènèt ki sponsorize par le gouvernement américain. Li afiche kòman popilasyon mondyal la pral redwi soti 2017 rive an 2025. 2025! M sot pale de 2025 avèk Alice Bellé la deja. Dat fatidik kote trè pwobableman Kris yo a, Lisifè, l ape vini pou enpoze le jour du soleil comme le jour de repos sur la population mondiale. Sa vle di ou pa gen dwa chwazi jou pou adore Bondye. Se yo menm pou ki ba w jou, ki jan pou adore l e ki lè pou adore l. M ap ban nou kèk nan rediksyon ki plis skandalez yo. M konnen ke depi w ale sou website la, w ap wè rès la. Depi w ale nan Deagle Depopulation, Deagle, D-E-A-G-L-E. Almay, popilasyon Almay lan an 2017, li te 81 milyon, l ap 80 milyon, an 2025, y ap redwi l a 28 milyon. Sa vle di, y ap pèdi anpil moun. Popilasyon Etazini an ki te an 2017, 327 milyon, l ap redwi a 100 milyon. Yo te mete l 54 milyon, apre sa yo mete l 100 milyon, kounye a yo desann li a 99 milyon an 2025. Sa se sa nèg yo pwograme. Donk, frè e sè, m prèske kanpe la. Men m ta renmen avan m ale, pale avèk moun ki pa kwè ke maji egziste. Moun ki pa kwè ke Satan egziste. Moun ki pa kwè ke Satan gen pouvwa. Jezikri rekonèt ke Satan gen pouvwa. E Jezikri pa t nan diskite avè l, Jezikri tou senpleman di l, il est écrit. Que l'Éternel, Josué di l, que l'Éternel te réprime Satan, que l'Éternel te réprime Satan. Donk moun pa diskite avèk Satan, ou pa mete w nan menm panye avèk moun ki p ap obsève kòmandman Bondye. Depi w fè yon bagay ki kontrè a sa Jezikri mande w pou fè, se maji li ye. Lè Èv al manje du fruit défendu ke Jezikri di l pa manje a, Bondye di l pa manje l al manje l, Satan di l lè l manje fwi sa a, l ap vin tankou Dye, se maji li ye. Nou kapab li nan Samyèl, 1 Samyèl. Li di klè ke la désobéissance et la rébellion se maji, se divinasyon, se anchantman li ye. Donk ou menm k ap mete tèt avèk moun ki p ap sèvi Bondye, ou nan maji. E sitou nou nan peryòd jodi la, peryòd final de l'histoire de l'humanité, kote Satan mete tout fòs li deyò pou pèdre, s'il était possible, menm les élus, nou pa gen okenn enterè mete nou sou un joug étranger avec les étrangers. Alright? Depi se mouvman ou wè deyò a, se mouvman satanik yo ye. Depi se mouvman ou wè nan lari a, mouvman ou wè y ap mande w pou pa lave pye ankò, pou pa fè lavman dè pye lè w ap bay sentsèn, pou pa priye, pou mete bagay nan bouch ou, pou obsève distans, tout se maji. Tout se maji. M ap fini avèk yon ilistrasyon pou montre nou Satan gen pouvwa. M gon kouzen m, kouzen jèmen, misye te rele Blanchard. An 1991, misye vin lakay mwen, m pa kite l rantre anndan kay, paske m pa sèvi avèk moun ki nan maji. Malgre se kouzen m li ye, m resevwa l nan lakou a, m pa kite l rantre anndan. M pote manje ba l deyò, m pale avè l, pa di m se diskriminasyon, men w pa pran chans avèk moun k ap fè maji. Menm si w fè Bondye konfyans, men Bondye di w, soyez prudent comme le serpent et simple comme la colombe. M respekte dwa l tankou kouzen m, m ba l manje, m ba l lajan. Misye ap eksplike m ke l gon liv li te vòlè, on liv maji. Epi li aprann anpil bagay ladan. Li tounen van, li tounen pyebwa jan l vle. An 1990, lè yo mete Aristide kòm prezidan, misye ap kite Ayiti, l ap pran kanntè, li prale Bahamas. Apre sa, petèt pou l vin Ozetazini. Men, lè misye rive Latòti, moun yo aprann ke misye pral pran kanntè, epi yo sonnen kòn, tout kominote a rasanble, yo di men yon makout, nou gen yon prezidan ki eli la demokratikman, li pral pran pouvwa, donk misye vle kite pouvwa, sa vle kite Ayiti, sa vle di se yon makout li ye. Yo vini avèk wòch, yo vini avèk manchèt, yo vini avèk baton pou yo tiye misye. Kouzen m lan, Blanchard, m ba w non l, li mouri kounye a. Misye rete kalm, li di kote lidè a, kote moun k ap dirije mouvman? Epi dirijan parèt devan misye, li prezante l. Kouzen m lan ba l lanmen. Li ba l lanmen sèlman. Dan limedya, eleman di kouzen m lan, li vire. Li di, men misye se yon nèg de byen. Poukisa nou bezwen tiye misye? Misye se yon nèg nan lanmen an li pran l. Nan lanmen an li pran misye. M t ap gade lotrejou yon mesye k ap pale, li t al ann Ayiti, soti New York, New Jersey, li pral Ayiti, l al sèvi peyi li, li gen konesans, donk l ale kòm pwofesè, l al ansenye, epi l gen yon lòt pwofesè kòlèg ki ba misye yon lanmen. Nan lanmen an, li ba l 2 kansè. Li ba l 2 kansè. Mwen menm m pa konnen konbyen lanmen monte m pran deja. M p ap site non, men m konnen de kòlèg ki ban m lanmen monte. Gwo otorite pwostène devan m, leve men m anlè, desann plop. M gen youn ki pran men m, griye dan l. Men Bondye te deja montre m tout bagay nan sonj. M te deja pare pou yo. M te deja priye, priyè te fò sou mwen. Jiskaprezan, jiskaprezan, y ap chèche konnen ki kote mwen ye. Konprann? Ou pa pran chans avèk moun ki p ap sèvi Bondye. Menm si moun nan te rele tèt li pastè, ke l te pastè advantis, li rele tèt li pastè pwotestan, depi w wè l pa kwè dans le retour de Jésus-Christ, depi w wè l pa kwè ke sa k ap fèt la se mouvman satanik li ye, depi w wè li menm l ap mache, l ap prale nan manifestasyon jistis sosyal, etsetera, l ap ede Satan konstwi wayòm li, pa mache avèk moun konsa. Donk, m swete ke w ap pran la desizyon ki senpoz pou kite les grandes villes, paske pita pi tris. M tande y ap revoke pastè paske y ap preche kite les grandes villes. Mwen menm m ap di w kite les grandes villes. Li gen yon sèl moun ki kapab revoke m e m konnen l p ap revoke m paske se li menm ki di m kite les grandes villes. Ale andeyò, fè manje w, sèvi Bondye avèk tout kè w, pran fanmiy ou, sèvi Bondye avèk tout kè w, paske non sèlman pòt de gras la pral fèmen, men avan sa, lwa dimanch lan pral soti talè konsa. Pa kite moun di w se yo menm pou ki di w kilè pou kite les grandes villes. Mwen menm se Bondye k voye m di w, get out of the cities. Mèsi.